pitit. Li pa kout pitit, ou sanwont. Papa pitit la ye. Li pa kout pitit. M pral nan lapolis pou ou. Paske w sanwont. Haïti Show. Amis téléspectateurs, internautes, bonjour, bonsoir. Jodi a se Haïti Show ki antre lakay ou pou ke li kapab prezante ou gran emisyon sa a. Emisyon ke tout moun ap tann nan, ki se chak madi a 8 è du soir. Ebyen jodi a nou la ansanm avèk ou pou nou kapab prezante ou. Mwen gen ansanm avèk mwen. Aileen Joseph. Aileen Joseph. Mwen se Thomas Daniel. Bonsoir Toussaint. Bonsoir Thomas. Bon, pou mwen menm, mwen se Théophile, nèg lèd la. Bonswa tout moun, epi bonswa bèl medam sa yo k ansanm avèk nou la. Toussaint, sa va fèt. Non, nou dakò sa, nou dakò. Donk, se konsa nou vini pou nou kapab prezante nou bon pwogram sa. Ebyen, nou pral kòmanse ansanm avèk yon nan pi gwo pwoblèm ki kapab pase moun, e sitou nan fanmiy. E sijè nou jodi an se maltretans nan fanmiy. Pwoblèm ki pase anndan fanmiy yo. Èske yon gason li menm li kapab bat yon fiy? Èske yon fiy li kapab bat yon gason? Èske papa pitit kapab bat manman? Oubyen èske papa manman kapab bat pitit? Sa yo se tout pwoblèm ki toujou ap poze nan fanmiy yo. Ebyen jodi a, nou pral vin pote pwoblèm lan pou ou, epi ansanm avèk solisyon yo. Sa n panse? Bon, konsènan bat, gen nèg ki maltrete fi, pa di ki non, ki bay plis kalòt. Oh! Wè, men se sou mwen sa entèdi. Sa entèdi. Donk, toudabò, yon fanmiy li konpoze de pè, mè, fis, fiy. E nou konnen ke lalwa li menm li di konsa ke, ou la Bib, li di ke mesye an se li menm ki chèf kay la. Men, lòske li di li menm se chèf kay la, sa pa vle di ke li oblije mèt kay lan, pandansetan lòt moun yo ki nan kay lan, se esklav ke yo ye. Non. Opinyon pa m, ke lòske la Bib ou lalwa di ke mesye an se chèf kay lan, li se moun ki la pou kapab pote nouriti, li se moun ki kapab veye bien-être de la famille, mais ce n'est pas le maître de la famille. Kisa w panse? Bon, an efè, an efè, wi, jan w di an, mesye an se chèf fanmi an, men l pa sipoze pran otorite li yon fason ki mal pou l maltrete ni pitit li, ni madanm li. L ap sèvi avèk otorite l kote ki plen sajès, jan sa Bib lan mande a e jan sa lalwa li menm li mande sa. Donk, chak l ap itilize sajès li plis, se tank fanmi l ap ere, se tank l ap bay fanmi li plis valè e mwens vyolans tou. Non, se si. Se ke nan yon fanmi ki genyen yon òm de chaj ki anchaje a fanmi li, m panse ke fanmi lan li menm l ap plis ere, non? Yeah, l ap plis ere, men mwen menm etanke moun, ou konnen ke Nou konnen. Se yon nèg ki lèd, epi mwen gen yon bèl fi nan men m, ki se madanm mwen, men pafwa tou, mesye, menm si ou, kòm ou se gason, medam yo konprann nou, korije nou jis pou sa, pou sa yon ti jan, yon ti jan bagay. M konnen sa entèdi, paske Men, menm le jan anpil. Sa bon? Non, sa pa twò nòmal non. Mo pa ka twò lejè li pase. Ah, men misye lejè. Bon m di w, lalwa di ou pa sipoze bat fi, pa vre? Non. Men pafwa gen fi li menm li konn jwenn ou epi li jwenn ou, li menm li gen dwa bat ou oubyen li menm. Fi a gen dwa bat gason oubyen gason gen dwa bat fi a? Kisa n panse medam? Fi yo dwe bat gason yo? Bon, Non. Daprè mwen, ni youn ni lòt, youn pa sipoze leve men sou lòt, paske se nou de granmoun ki nan yon fanmi k ap bay edikasyon, paske nou vin egzanp pou lòt moun, pou fanmi nou, pou vwazinaj nou, sitou pou timoun yo, paske fò yo jwenn yon bon edikasyon, pa gen afè pou mari bat madanm, pou madanm bat mari, sa pa fè sans ditou. Kot edikasyon timoun yo ap sòti, kote sajès timoun yo ap sòti, kote demen timoun yo ap sòti. Zafè pa bat fi sa mesye. Bon, kisa m ta di? Poutèt sa paran, sa pitit la wè paran ap fè a, se li l ap fè. Sa yo gen pou yo fè, manman, papa, y ap met tèt yo ansanm, si gen pwoblèm, y ap pale ansanm. Epi lè fini, tout sa moun ap fè nan kay, timoun nan wè sa granmoun nan fè a. Se pou yo mete tèt ansanm, pou yo pale, si yo ap leve timoun, pou yo konn kòman y ap leve timoun yo. Pou yo pa fè nenpòt bagay, pou yo pa youn ap leve men sou lòt, sa pa dwe fèt. Egzakteman. Sa se reyalite lavi a. E anplis de sa, yon konsèy ke m ap ajoute, pa egzanp nou gen 2 gwo gason ansanm avèk nou la ki deja papa, ki deja responsab yon fanmi, diskisyon mari ak madanm, m panse se yon bagay ki pou rive nan chanm. Sa nou panse? Paske timoun yo pa bezwen wè jan nou boude, jan nou fache. Lè sa timoun, sa afekte timoun yo tou moralman. Egzakteman. Youn nan bagay ki, si n ap gade, gen anpil delenkans, anpil delenkans nan lari an, se ke majoritè fwa se pa rapò a sa ke timoun yo yo menm yo wè paran yo fè, epi yo menm yo chwazi pou yo kapab egzèse vyolans lan, swa nan yon sans ou yon lòt. Yo gen dwa deyò an, yo wè yon moun ap pase, lefètke yo wè papa a konn bat manman an, epi yo di bon oke pa gen pwoblèm, n ap aji tou pa rapò a fason ke nou konn wè papa nou li aji. Sa se yon bagay ki toujou konn rive. E non sèlman, se pa egzakteman sa ki pèmèt ke gen anpil delenkans nan lari an. Nou konnen lòt faktè ki gen, ki pèmèt ke gen delenkans yo. Men, sa se yonn nan faktè ki montre ke lòske paran yo yo menm, yo toujou ap gen hing-hang, yo toujou gen difikilte antre yo, goumen e tou sa, ebyen, timoun yo yo menm yo afekte pa rapò a konpòteman paran sa yo. E m di mèsi a Thomas pou apò ke li fè nan sijè sa a. E Théophile, kisa w panse si yon papa bat madanm li, kòm m konnen ou menm, bon, m pa konnen, men. Li di m lejè, li di m lejè. Egzakteman, non, m ap tann, m ap tann li la. Mwen menm, m pa tèlman, m di sa nan bouch mwen. Men se bagay, bò lakay mwen, m se yon nèg ki metrize anpil. Mwen, non, pafwa ke madanm nan, pafwa li konn depase nivo jis pou m ta eksite. Bon, gen pafwa, oblije, olye m eksite, m oblije swa m soti, m bay kay la, pafwa, ou konnen kòman fi yo ye tou, ou konn, non. Men, nou menm mesye yo, lè konsa nou pa oblije moute, paske gen anpil fi, etanke Astania, menm Astania pafwa, nou zanmi, men gen de lè l konn fè m fache menm. Menm ou ta bat li tou? Donk, se konsa, Théophile, m konnen bagay yo, men dèfwa. Dèfwa, bon, mwen menm m pa konnen. Bon, okontrè, m gen dwa di, èske pa gen yon lwa tou, èske gen yon lwa tou ki di fò pa bat timoun yo tou? Paske pafwa timoun yo konn fè m fache, m konn si tèlman bat ti pitit mwen an, 2 zan l genyen. Donk, sa se yon lòt sijè, se yon lòt pati nan sijè an, nou pral vin ansanm avèk li. Men, ann fè yon ti aksantye nan konpòteman medam yo nan kay la. Ok. Pafwa medam yo konn vrèman egzajere. Ban m ba w. Ou menm ki gen madanm ki yo, ban nou bagay la kòman. Ban m ba w li. Pafwa m konn rive lakay la, m di cheri, tèt mwen fè m mal. Li gen yon ti radyo lakay la, depi m di l konsa, depi w wè li limen radyo sa, li briting, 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 m di cheri tèt mwen ap fè m mal, li di o, si w pa ka tande l, sot deyò! Sèl ti radyo a m gen la, m pa gen anyen pou m distrè m, m pa gen telefòn, m pa anyen. M di ok cheri. M di men, ou avèk yon radyo depi maten, m mande w senpman pou ban m yon ti silans, bagay sa. Li di yo m pa konnen non, m pa konnen non, e nan tèt kabann nan li te ban m retire l. Li vire l nan sal la. Men se toujou menm bagay la. Menm bri a. Men se toujou menm bagay la. Men pafwa, mwen konn si tèlman eksite, bon m oblije leve, mwen soti deyò jis pou nou pa gen yon pwoblèm. Ou pa konn ba l kèk kalòt? Non, sa. sa poko rive, sa poko rive. Men m konn fache pafwa, m konn move. Men lejè sou timoun yo. M fè on ti moute, men pa gen anyen ki pral pase. Men se yon bagay konsa. Mwen menm sa ke m t ap ajoute pou mesaj ke m anvi pote pou moun yo, kòmsi gason yo sitou, ki konn ap leve men sou fi yo, ki pa metrize yo de konpòteman madanm yo nan kay lan. Paske lalwa li menm, li entèdi sa. Li montre kote a klè, kote fi li menm li merite yon bon tretman. Imajine w ou bat yon madanm ou, pa egzanp, ou bat madanm ou. Èske w ap dakò pou yon bofrè bat sè w? W ap dakò pou yon moun leve men sou manman w? Non, non, non. Ann pran yon lòt ka ankò. N ap gade depi nan kòmansman an, Adan te vin kreye, pa vre? E Jewova li menm, li te pran yon kòt Adan. Kòt se yon bagay ki trè trè presye nan kò moun. Li kreye yon lòt moun. Sa vle di, moun sa ki vin kreye a se yon èt ki trè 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 respekte, trè trè, pou ta gade trè trè chè. Èske w konprann sa m di an? Donk, lè ou pran yon fi w ap maltrete l, ou pa panse avèk bon bagay yo, ou pa panse avèk rezilta mal yo ke sa ka pote, li pa vrèman bon. Paske si fi sa aplike lalwa, li pran leta ansanm avèk ou, di m kisa k pral rive? M kwè li gon atik wi ki pale de sa. Wi, atik 2 avèk 4 lan li eksplike kote ke fi an li menm li 50 50, 50 50, ou pa sipoze leve men sou li, sa yon fi ka fè, sa yon gason ka fè, fi an ka fè l tou, fi an te ka di l ap bat gason an tou. Non, li pa bezwen bat li, paske si gen lwa ki montre fòmèlman yo li entèdi ke pou moun frape yon fi, tèlman yo rive pi lwen, menm powèt yo di fi se tankou yon flè, menm lè w ap mande l maryaj, ou pa ta sipoze leve men w yon fason ki endesan, yon fason ki parèt mal pou mande l maryaj la. Sa vle di, lè w gen fi bò kote w, ou gen sè, ou gen pitit fi, ou gen manman, donk ou dwe trete madanm ou byen, ou dwe trete fi an byen, pi bon ke yon flè. Ou konprann mwen? Non, se sa l ye, la belle fleur. Jan li pale a se konsa. Poutèt imajine w ou gon fi lakay ou, l ap fè tout bagay pou ou, l ap lave, l ap pase, l ap fè manje, l ap fè tout bagay pou ou. Li pa fè anyen ankò? Ajoute! Anpil lòt bagay toujou. Tout abitye li gen pou l ba ou, li ba ou, karès li nòmal. M ta vle di ke yon gason. Wi, seksyèlman, fi yo ede, nou ede gason seksyèlman. Seksyèlman, si fi an pa la wè absans fi an seksyèlman. Nan mennaj kay lan, tout bagay nèt, depi fi an absan, ou wè kay lan gon andikap kanmenm. Imajine w yon fi ki gen yon semèn li pa vin lakay lan. Ay, m pa kache di w. Vil la renye toupatou. Imajine w tout yo fè w kite kay la epi avèk 2 timoun ou pa gen. Non, ou pa gen manje nan kay la. Antouka, 50 50, gason yo. Se youn nan rezon ki fè ke fi yo, yo menm yo dwe respekte gason yo, yo dwe konnen lè pou yo pale, yo dwe konnen lè pou yo kapab aji. Paske, imajine w yon jan yo fè w sot di an, yon nèg ki sot travay, e w ap fè bri nan tèt li, e fòk nèg sa gen anpil metriz pou ke li gade w konsa. E mwen menm sa p ap janm rive m, e pou m pa di li p ap janm rive m, e paske on ne dit jamais. Men, sa se yon bagay ki trè difisil pou l ta rive m, pou ke m ta leve men sou yon fi. E m ap di tout gason ke, alamit ke ou wè ke gen yon fi ki ap ba w pwoblèm, pi gwo bagay ke w kapab fè se deplase. Paske sa k pi enpòtan an, lòske ou inyore sa ke moun nan li menm li ap fè ki kapab pwovoke w lan, ebyen, aprè li menm li pral panse, poukisa m t ap fè tèl bagay? Jan m konnen mari m renmen m, poukisa m t ap fè ke li ka fache? Ebyen, li menm ankò ki pral vini, ki pral vin chouchoute ou, ki pral vin bo ou, hein? Bon, m te di w, m te di w, alò, ti peyi Ayiti a yon ti jan enpe difisil paske gen yon pakèt moun, gen yon pakèt gason ki pa gen pasyans sa. Tankou mwen menm, m gen dwa gen anpil pasyans, ou gen dwa gen anpil pasyans, men gen nèg w ap di la, gen moun k ap gade show a la, k ap gade nou la, k ap di a nèg sa yo. Non, enben, se youn nan rezon ki fè ke m pale pou yo. Moun ki pa konnen ke yo dwe genyen pasyans anvè fi yo, ebyen, yo tou konnen l jodi an. E pou yo kapab aplike l, paske sinon, lalwa li menm l ap fè travay li. Right? E ke si ke ou pa fè, ou pa bay fi an enpòtans ke l genyen. ou pa jere li fason ke w dwe jere l, lalwa ap fè travay li. Sa se yon bagay ki trè senp. Sitou pou kounye a, dwa medam yo vin trè trè aplike, epi ministè fanm jere bagay yo yon lòt fason ki trè di pou gason yo. E konsèy m t ap pote ankò, se pou nou kiltive sajès plis, tolerans, sajès youn pou lòt. Lè sa bagay yo ap pi bon, nou p ap bezwen mari madanm rive nan leta. Nou afekte timoun yo tou si nou ta rive nan leta. Egzakteman. Bon, ou gen dwa konnen depi yon relasyon rive nan leta, jan l te ye a, Jamè. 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 Yon relasyon, yo ta dwe pa pou yo pa rive nan leta, poutèt se de moun ki, se yo menm, se de granmoun ki pran Responsablite yo. Responsablite yo, deside yo fè yon bagay. Yo ta dwe met tèt yo ansanm pou sa pa ta janm rive devan leta, pou mari pa leve men sou fi, pou fi a pa leve men sou gason. Paske gen fi frekan vre tou. Ki leve men sou gason. Men gason sa yo, yo pa janm ale devan leta tou pou di ke madanm yo bat yo. E nou n ap tou di mesye ke madanm yo konn bat yo, se pou yo ale devan leta tou paske gen leta, non, gen leta ki, non, se si, gen leta ki. Mwen m pa di sa pou jis yon seri de nèg pa al ba nou, men Tousen, pou yon fanm leve men nan figi m Tousen, monchè fò fanm sa leve bonè paske. Non, ou menm non, men gen nèg ou konnen madanm yo bat yo. Gen nèg madanm yo bat yo. Non, non, si bat mwen, dènye jou m la bat mwen Tousen paske jou a pa bon. Men sa pa bon pou yon gason parèt devan yon komisarya oubyen nan yon biwo pou l al di madanm mwen Non, ebyen, se sa k fè ke. Jiskaske m kriye menm. Paske imajine w yon fanm parèt, li kenbe w epi l di w Tousen. M wè sa. M wè sa. Sa w panse de sa? Kòman w santi w menm? M santi edikasyon pa pase. Epi ou fèk sot ap pale nan mitan nou la, ou di, ah, lakay mwen mwen gason. Gen anpil nèg ki konsa, gen anpil nèg ki nan lari, mesye, mesye, ah monchè, lakay mwen mwen gason, nou pa mande fi, anvan rive fi a, anvan rive fi a di, vin pa non, vin pa non. Kote w te ye? Ki deyò m te ye avèk zanmi an? Deyò w te ye? Bon, nan ka pa m, kòmsi jan m santi sa, lè fi yo aji konsa, m santi edikasyon pa yo pa fèt ditou. Kòmsi lè m di edikasyon pa fèt, se pa konn li, konn ekri ki edikasyon, tout sa fè pati de edikasyon. Donk, lè w al leve men oubyen pale lèd avèk konjwen ou, sa pa bay yon bon imaj ditou, sitou pou moun k ap viv li. Mwen, m wè l deja. Mwen menm m wè l tout tan. Wi, lè m wè jan de bagay sa yo, kisa m di? M di wouch, moun sa pa. Se pa yon moun pou abòde ditou. Si l ka bat mari l e ou menm, byento se nan kòlèt ou l ap mete men. Gason an tou, si l ka bat madanm ni, sa w bezwen zanmi m tou. Nenpòt ti pa lavi w fè la, li ka pran figi w avèk kalòt jan l fè pou madanm ni. Men pa kont li ka bat manman l tou, ou pa janm konnen, li ka bat sè l tou si l ka bat madanm ni, tout sa ladan, se bagay pou nou evite ke yo ye. Donk, nou di mèsi ansanm avèk Thomas e Aileen Joseph pou bèl prestasyon ke yo gen jodi an e ki yo fè yo. E Gen pasyans pou ti medam yo. Nou pral, nou pral. Mesye, pa demoralize pafwa, bay medam yo chans yo. Epi tou senpman, pral devan lajistis, depi yon fanm leve men mwen, m tou pale. Non, non, non. M prefere pou ke mesye yo, si madanm yo bat yo, ale devan lajistis pou al. Paske fòk dwa nou respekte tou. Imajine w pandan n ap pale la epi Astania vle fè yon demonstrasyon. Oh mwen non, non, non. Mwen menm si l fè m sa, dirèkteman m prale nan komisarya. Dirèk. Non, sa pa rive nan edikasyon pa m, li pa fèt. Bon, se pi meyè bagay ou t ap fè wi, men daprè mwen menm nan je pa m, fò m ta met linèt pou mwen se pa je ki sou ou. Non, se konsa. Ok, tout moun ka kite kòmantè yo, imajine nou menm gason k ap gade m la, pou yon fanm parèt, bon ou menm gason, ou menm gason, etanke gason tankou m, pou yon fanm parèt pou Ou mèt di l, ou mèt di l, mwen souflèt o. Pou l anfle bò figi w a, ou souflèt. Bon, se konsa ke nou nan emisyon an, e m panse ke toutalè nou pral vini ansanm avèk èske yo dwe bat timoun yo nan fwaye an. Ebyen, nou pral pran yon poz, n ap tounen. Wi. Innovation Studio, polyvalent. Yeah. Lanmou fè je bay dlo. Lanmou fè lènmi bo. Lè moun ou damou ak de blòdè l pa konn si w grandèg ni malere. Lanmou fè fanm an wo. Yo, sa k gen la menn? Mesye, e pa vag la isit menn. Yo, m fèk sot kote avèk Mechanste la menn. Yo, e pa tout nèg yo isit nèt menn menn. Sa k pase menm menn? Sa k gen anba menm pa gen anyen? Tout atis nan moman se isit yo ye, se lòt sòl yo ye, sou lòt sòl yo ye. Paske Ayiti nan moman se yon sèl bagay k ap mennen, barikad li ye. Barikad? Tout kote se barikad. Men sa misye di m la mesye? Tout atis oblije lage kò yo sou lòt sòl. Mèsi Jezi menn. Yo, jan nou tap tann, jan peyi a tap tann barikad menn. Yo, oh Jezi papa, mèsi papa granmèt mwen. Mezanmi peyi a sove granmèt. Jan, sa w genyen? E ki barikad ou panse m ap pale? Ah monchè, pa gen de barikad monchè. Barikad ki anfas Rock-Fam nan menn. Ah misye ap ri. Ah wè, Joe! Yo, si gen barikad Ou serye menn? Sa k genyen? Barikad m ap di w la se peyi k bloke, kawotchou tout kote, bout bwa nan lari, peyi bloke menn, bout machin, vye babas bagay, tout bagay nan lari wi. Lari bloke nèg pa ka travèse men e sa l ye. Ah de ki barikad ou panse m t ap pale w? Ale, ale men. Kounye a m se woke plimen nou anraje mesye. Pastè wap. E nou pase lè yo bloke peyi a. Ma bèl tèt. Se sèl gaz la ak manje yo bloke. Dèlma 68. Mande nèg yo pou debloke plimen an. Mennaj mwen ret lwen, lari bloke, li pa ka travèse. Ti m cheri. Donk, ou fòkè menn. Non, m fòkè non. An bon, men kòman sa nou ye a kòmanse. Gade, gade, bon, kòman ou fè chita la? Atansyon. Pou n byen di w mezanmi, nou retounen avèk dezyèm pati emisyon an, Toussaint. Jan nou konnen l lan, nou retounen ansanm avèk dezyèm pati an, jan ke Pierre li menm t ap di an. Dezyèm pati kote ke nou pral pale de èske, kòman timoun yo yo menm yo kapab pran baton nan fwaye an. Kisa w panse de frè m? Daprè mwen menm, m pa konnen. Gen yon lwa m konnen ki di ou pa sipoze bat timoun yo, pa vre? Men, konnen, rekonèt ke timoun yo, pafwa, nou, pa rapò de lalwa sa, konn pèmèt timoun yo konpòte mal. Mwen menm, mwen menm espesyalman, m gen dwa di w, m se yon papa 3 timoun, epi mwen gen 2 ti piti lakay la, monchè, m pa kache di w. Lè w di 3 timoun nan, mwen menm, li menm, li menm. Wi, bon, menm nan videyo nou kapab wè sa, bon, m toujou gen 3 timoun. Ok. E lè w ap byen gade, e pafwa m oblije ba yo ti tap. Ti tap la, ou konnen, yo kriye. Men sa pa vle di ke m pa oblije. Bon, m pa konnen si gen yon moun la ki gen timoun ki pa oblije bat li, men mwen menm m oblije kale l pou li kapab konpòte li byen, paske pafwa sa konn pèmèt yo konpòte yo mal. M pa ka di m pa konn kale timoun. Bon, mwen m gen yonn lakay mwen. Ou gen yonn? Wi, m gen yonn. Men si m ekipe l, m ap ba li, m ap ba li e m p ap janm kanpe. Poutèt non. M pa ba li, poutèt kisa? Li piti toujou. Men depi piti a pou nou fè edikasyon yo, ou pa konprann. Kounye a la m gen yonn, vrèman vre, li toumante. Men m toujou rele l, lè l piti, m toujou rele l, m mete l chita, m pran yon ti chèz, m mete l chita. Li rele Angela li, m pale avè l nòmal. M di pitit mwen, ou konnen ke manman renmen w anpil, pa vre? Men sa m ap di w. M pa vle ba w kou anpil poutèt m pa ka, m renmen w, m pa ka vle tounen sou ou. M bezwen pou, lè m pale avè w, fò w tande m pitit mwen. Si m di w pa manyen bagay sa ou pa ka manyen l. Si m di w pa met men nan sa ou pa ka mete men w ladan l. Sa k fè sa? Poutèt si nou leve men sou youn, gen yon kounye a deyò yon ti jan, ou konnen. Ou pa ka ap leve men sou timoun nan anpil. Depi w ap redi ba l kou, ba l kou, ba l kou, l ap vin rete, l ap vin abitye, tèlman abitye avèk kou a, lè w ba li, l ap wè se jwe w jwe avè l. Bon, se yon bagay ki. Se vre? E ben, bay timoun nan baton toutan toutan, jan Alvin di l lan, sa p ap ede timoun nan korije vrèman. Paske, ou imajine w ba yon timoun toutan li vin abitye a baton an. Li pral pran pou yon jwèt, bat li toutan, l ap pran sa pou yon blag, men mwen menm, m plis kwè korije yon timoun ap bon nan sajès avèk dyalòg. Paske lè w pale avèk timoun nan, ou pale avè l, kòmsi lè m di w pale avè l, se pa bay blag non, ou pale avè l yon fason ke ou fè l konprann, ou eksprime mekontantman w, ou pale ansanm avè l, bon, li konprann malgre timoun nan gen dwa piti, men l ap ka tande w. gon fason pale avè l, se pa di betiz non, paske m konn rankontre de paran, sitou manman, k ap di de betiz avèk timoun yo ki pa bon ditou, e lè timoun nan ap jwe avèk lòt timoun, li repete betiz sa yo. Ou pale avè l sevèman, ou mare min ou yon fason, men pa yon fason pou l pè, ou jis fè l konprann ke sa k ap fèt lan pa bon, sitiyasyon an pa bon, fason l konpòte li an pa bon, li dwe gen yon chanjman lakay li. Tank ou fè timoun nan alèz avèk dyalòg, ou pale avè l avèk sajès, timoun nan li menm l ap vin transfòme du jour au lendemain. Bon, sa se yon reyalite epi se yon bagay ki enpòtan nan yon fwaye pou timoun yo. Men, lakay mwen, m gen yon ti piti, pafwa lè m nève, m di, ras manman w! Epi aprè yon 2 segonn, li di m, manman w! Se yon bagay konsa, wi, men non. Sa vle di, se yon bagay konsa. Li di, sa w di a, se li menm timoun nan kopye egzakteman. Ok. E, donk, gen yon dilèm. Dilèm nan se kòman ou kapab bat timoun nan e se èske ou kapab bat li. Kòman ke nou kapab jwenn yon mwayen pou ke nou kapab jwenn solisyon pou dilèm sa a? Kòman nou pral fè konnen kilè pou nou bat li oubyen èske nou dwe bat li? Men ki sa k rive? E ann pran nan tan lontan yo, yo te konn bat timoun yo anpil. Manje anpil baton, wi. E w ap wè ke gen anpil nan yo ki sòti bon. Si w ap gade kounye a la ke yo pa bat timoun yo, e anpil nan yo sòti mal. Kounye a la, se kiyès nan yo ki bon? Se èske se bat yo a ki bon, oubyen èske se pale avèk yo a ki pi bon? Men sa k rive. Lòske w bat yon timoun, fòk ou eksplike l poukisa w bat li. E se sa k fè m di w ke ou dwe pale avèk li, ou dwe bat li. Pa bat timoun nan paske w vle bat li. Pa bat li paske w vle bat li. Bat li pou yon rezon byen detèmine. E pa bat li anpil, jan ke medam yo di an, paske depi w bat li anpil, li pral vin abitye ansanm avèk kou. Lè lapolis pran l, yo mèt te maspinen l jan ou te ka fè l, l ap santi l nòmal paske li abitye ansanm avèk baton. Ok? Pa bat timoun yo paske w vle bat yo, men bat yo paske yo dwe pran baton. E nan sans ke w pral bat yo, fòk ou kapab eksplike yo egzakteman rezon ki fè w bat yo an. Ann pran egzanp, Ozetazini, e yo di ke ou pa dwe bat timoun. Se yonn nan kote ki gen yon lwa ki trè strik nan sans sa. E men pandansetan, m t ap pale ansanm avèk yon nwa amerikèn, li di konsa ke li menm li bat pitit li. Rezon k fè l bat pitit li, se paske li wè blan yo ki pase lòd pou yo pa bat pitit lan, yo menm yo bat pitit yo. Pandansetan, yo pase lòd la pou ke blan, moun pa bat pitit yo, yo menm yo bat pitit yo. Paske rezon an se ke yo vle ke nwa yo kapab toujou swiv modèl pou ke pa bat timoun nan, ebyen lòske w pa bat timoun nan, li vin santi ke l kapab fè tout sa l bezwen. Li vin santi ke li gen yon otorite paske l konnen ke nenpòt sa l fè, paran l p ap fè l anyen. E lòske paran l pa fè l anyen, ebyen kisa l fè li menm? Li vin pran fòs, li vin pran pòz chèf li, ebyen w ap wè ke nan mitan tout moun, li fè w wont paske l konnen w pa ka bat li. Ok? Ebyen se sa ki rive Ozetazini. Ebyen m pa vle pou ke sa rive nan sosyete, non sèlman ayisyèn nan, e nan tout sosyete ki genyen nan monn nan. Ou pa dwe bat timoun yo paske w vle bat yo. Men, gen dèfwa ou merite yon ti baton. Sa vle di, bat yo pandan w ap pale ansanm avèk yo. Pa bat yo pou ke yo kapab pè w. Men bat yo paske yo konnen yo kapab krent ou. Paske depi ke pa gen yon men fè, yon men soup, ebyen p ap gen yon ekilib. Sa vle di, lòske w ap fè yon bagay pou yon timoun, se korije w ap korije l, fòk ou korije l nan tout sans. Men pandan m ap di sa tou, bat yo, bat yo, bat yo, pa bat yo kou lè w ap bat rad ak batwèl non. Non, non. M gon gran frè m ki soti egare, tèlman l pran baton, lè w di, m pral pot manman w plent pou w di mouda m se zèb la pouse. Se yon bagay konsa li ye. Se vre. Bat timoun nan yon fason ki sovaj, granmoun an pwovens konn souvan di konsa, timoun nan ou fè timoun nan vin sanwont. Exactement. Paske m sonje nan yon epòk, m te konn pran anpil baton nan lekòl, paske lekòl mwen te vrèman strik, ou konprann. Te rive nan yon epòk, lè yo vin ap bat mwen konn ri wi, malgre sa rigwaz yo bat mwen m ri. Serye m ri, baton an e pa li menm k ap leve timoun nan byen vrèman. Ya, ya, se sa fè w pa dwe bat timoun nan anpil, e dyalòg lan, e li dwe 20 80. Sa vle di 80 pousan dyalòg, 20 pousan tou, e lè l tonbe nèt fò w kapab drese l. Wi, fò w drese l. Sijè sa se yon sijè ki enpe long, paske ki enpe long, paske m gen dwa di w, si nou kenbe sijè sa la, mwen si m ap esplike w baton ke m pran, Rigwaz, kòman te di a, rigwaz Pòtoprens yo epi ti matinèt yo, monchè ban m di w. Men imajine w si w pa t pran baton ou t ap la jodi a ap pale timoun, ap pale moun yo kòman pou yo konpòte yo. Bon malgre sa, m te manke, m te manke bagay, pafwa mwen konn met ti kafe a la, men malgre ap. Sa vle di, ann bat, ann bat pou nou kapab pwoteje timoun yo pandan ke nou ap korije yo. M panse se la ke nou kapab rive mete yon tèm nan emisyon nou an. Non pa m se Jocelyn Toussaint. Mwen gen Instagram ki se Actol Vencenol, Radia anba 89. Bon. Wè, wè, wè. Nou konnen ke nou kapab swiv mwen nan Facebook. M gen Facebook. Epi Twitter, Instagram, nou kapab swiv mwen kòm Triomphe Officiel. E pou Haiti Show, nou deja sou li. W ap gade anba la, w ap jwenn tout enfòmasyon. Subscribe. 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 Enskri. Toujou la y ap di sa. Bueno. Bon. Aileen Joseph, mwen m sou Haiti Show, men non m nòmal se Kesline Joseph, n ap jwenn mwen nan Facebook, like, E, like epi pa ekri non. Like. Like. Ok, mwen sou Facebook pa m, pòt mwen ouvè byen laj, nenpòt moun ka swiv mwen. Oh, sa ka. Ok, ok, swiv, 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 swiv. Ok. Swiv. Non pa m sou Facebook se Astania Alvance Thomas e sou Instagram mwen se Astania Thomas 80, 80. 96. Non, ou pa bezwen fè tout sa. Ou mèt gade anba la. Gade anba la, w ap deja jwenn tout enfòmasyon yo. M swete nou swiv medam yo. Men, fèt atansyon. Menm mwen sou mwen la. Sa w ye, Jovenel ou ye? Donk, se te yon plezi pou nou te kapab la ansanm avèk ou. Ebyen, a la pwochèn, yon lòt madi. Mwen, si se pou lòt madi, lòt madi ap jwenn mwen la tout anba machann. Salut bèl ti pitit, anfòm? El qué? Oh, m panse se yon ayisyèn wi. Se yon dominikèn nwa. Nou pran. Vo mye m leve la wi. Salut demwazèl. Ke fo moreno? Oh! M konn se w ayisyèn wi, m tap di w gen imigrasyon devan. Ki bò? La oubyen la? Woy!